Si nèg Kenya yo vini, se nan tou pou yo ret kache, pou yo pa janm sòti isit menm, pa janm sòti nan lari menm. Sa k ap fè sa? Depi yo sòti, y ap mouri pa pil e pa pakèt. Sa k fè sa? Se yon revelasyon fè la, kote? Se pa yon revelasyon, se yon bagay teknik li ye. Menm si yo pran lè fòs espesyal amerikèn mennen vin la, yo pa kab rezoud pwoblèm sa. E se sa k fè Lèzetazini pa vini. Paske si Lèzetazini ta vin la, li ta pèdi 3, 4 sòlda, li p ap kab eksplike kòman sòlda ameriken fè mouri ann Ayiti nan rans. Se sa k fè yo pa vini. Donk yo pa vini. Poukisa Kanada pa vini? Paske se yon bagay senp. Si Ameriken gon rezon k fè l pa vini, menm rezon an valab pou Kanada. Ou wè tout lè y ap di bagay sa, m di w se sinema nèg yo ap fè. Bsap se yon antite ki fè pati de yon enstitisyon de Leta ki rele ANAP. Donk gouvènman an pa bezwen ap fè piblikasyon nan radyo pou l bay yon lòd a yon enstitisyon ki anba jesyon l. Donk, si gouvènman ap fè piblisite avèk sa, sèke l gon pwoblèm. L te nèk se yon lèt, se yon nòt administrativ ke minis ki responsab la jis genyen pou l voye bay moun ki responsab ANAP e BSAP. Sa pa t menm dwe fè sijè yon piblik, yon bagay piblik. Donk, mentnan, gouvènman an di nou, gen yon antite ki rele BSAP ki fè pati de Leta, ke l pa gen kontwòl li. O pwen pou l ap ba l lòd an piblik. Sa fè 1. Mentnan, si gouvènman an di pou BSAP pa sikile nan lari avèk zam, sèke se yon dwa ke BSAP te genyen? Non, men BSAP la se yon kò de sekirite ki fè pati de Ajans Nasyonal dè Zè Pwoteje. Yo jisteman dwe rete nan è pwoteje, notamman pa egzanp Forè dè Pen, nou konnen se yon. Men si se yon enstitisyon gouvènmantal, se gouvènman ki tou konnen egzistans li, fonksyonman l,